Fanatik mwen yo, kòman nou ye? Lè m te nan byen an, m t ap byen pase, nou te konnen. Lè m ap nan mal la tou, fò nou konnen ansanm avè m tou. Mwen, m ta renmen konnen si se yon chans m pa gen nan jèn gason sa yo. M pa konnen byen. M pa t la, m sòti. Mwen ak kouz mwen n al jere yon bagay, mesye a pa t al travay jodi a. Li panse ke m ap fè tout jounen m deyò. Sa n al regle a, n regle l rapid, m jwenn yon moun pa m anndan, li fè nou pase rapid vit. M ap antre lakay la la, m tande misye k ap damou nan telefòn. Kon m tande damou, m oblije fè bak pou m vin pale ansanm avè nou epi pou m montre nou. E sa fè m di m ap montre nou, m ap fè videyo a. E paske pou nou pa di konsa o se mwen menm wi, paske mwen depi nou pale nou di se mwen menm. Se poutèt sa m chwazi mete nou nan sa m pral regle a. Men, adje! Bon, epi kouzin te di m konsa ann al achte yon bagay. M di, a, ann antre lakay paske sa m t al jere a, m pa jere l ankò. Men, genlè te konn sa l t ap fè. Ou te byen fèt di m vini wi. Men l bon pou ou, paske ou madanm mayo, ou kite mesye mayo al pran jèn gason, l bon pou ou. Antouka, fanatik yo, nou pral swiv, nou pral swiv ansanm avè m. Mwen m pa konn sa, wè m santi gade, m santi m ta pran l m prije l. Ann al ansanm avè m. M pa fè twòp bri non, pou l ka tande. Ann te sa kouzin. Viv ma family, guys. Fò ta fè yon jan pou ta fè yon ti manje pou mwen lè m vin wè w. Epi pou m ta jwenn ladan l. Hein? Sa w panse? Ah. Wi, avan m te di w m ap vini, m pa t vini vre, sa ka rive m pa t vini, men m te gon enkonvenyan, men aprè m pa t rive, m di w men sa k te pase. Si m di w yon bagay pase, sa k fè m pa t ka vini an, m pa t ka vini. Ah, w ap vin fache pou sa. Enben ok, sa p ap rive ankò. Tande wi, m te gen zanmi w ki te vin wè m. Fò w te gentan pale zanmi w de mwen pou te fè zanmi w an vin wè m tou. Ah. Zanmi w lan yon fi oubyen gason? Men, ki sa, nou wè m di ki sa n ap wè, n ap wè. E ban m di nou. E, èske ou te jere bagay la pa pyès la? Paske m te di pou al jwenn. Ah, ou pa t gen kòb nan men w? An di ta, m ap pase tout lajan ba ou, epi ou di m ap pase tout kòb la, pou m ap ba w kòb la pou al jere sa. Ah, ok. Ok. M mèt vin jwenn ou kounya? An kounya ou vle m kite travay mwen yo, e pou m vin jwenn ou? An paske m di m t ap vini, ou te ka ban m yon ti konsèy di a, rete, rete, fin travay, apre travay w a vini. Sa n ap fè yon sèl, ou p ap fè manje pou mwen? M ap vini, m ap vini. Ou gentan fè m anvi vin lòt bò a la, ki sa w ap di a la? Ok. M ap tann ou. Ah, w ap tann mwen? Byen filme pou mwen. E m ap vini, m ap pati. Ak kiyès w ap pale la? Ak kiyès w ap pale la? Men gade l nève. M ta di bonswa anvan. Poukisa bonswa? Ak kiyès w ap pale la? Ak ki bò w prale a? Hein? Oh! Kouzin, kenbe m mwen. Ak kiyès w ap pale la? A yon moun. E ou pa t ap ka pale a yon bèt non, a yon moun pou te pale wi. M te wè sa pou ou, m te wè sa pou ou. Ou kite mesye Mayo al pran ti Betyen, m te wè sa pou ou. Chita la, m ap pale avè w. Chita la. M pale a, e. Oh. Ak kiyès w ap pale la? Sa w wè k ap pran m, malkadi a k ap pran m wi. Sa, an, kounye a la w panse m pa la, sa vle di w gentan gen randevou, ki kòb ou pral bay la? Hein? Ou kwè w te di w pa gen kòb? M pa gen kòb, men pase m ap pase pran l nan men w, kouzin mwen m ap bay kòb la menm. Wi, wi. Kale fig la non met nan bèk mwen. Mete l. Ok, mèt di w kiyès nan kouzin mwen yo? Ou mèt tou rele. Ou menm ou pa gen chans nan lanmou, menm sa k rele lanmou ou pa genyen l menm. Ou pa gen chans nan lanmou. Sa w genyen? Avan m ap pale, kiyès fanm sa w ap bay randevou a? Flanko la, kiyès fi sa w ap bay randevou pou ale a? Epi w ap met mi, epi w ap ban m min. Men pa tout sa m gen avè w pou w pran kamera w pou w filme bay. Ale. Ale, ale, ale. Ale, di w panse m pa ko vini oubyen? Bon, sa kòman w fè vini kounye a la? Sa k pase? Oh. Randevou a gate? Wi, randevou a gate. Ay m wè w vini w nève kòmsi. Ay di nou tout, nou tout nou menm, se menm moun nou ye? Hein? Kiyès sa? Ok, m di w a kiyès m ap pale. Èske m mèt rele l ba ou? Rele l ban mwen. M gen foli. Mwen se pakèt chyen nou ye nou menm gason. Mwen kounye a m pran w m asepte w vin la epi se sa w chwazi fè m ou pa wont? Oh, sa w te tande m ap di? Sa w t ap di a epi m te tande. Mwen di w. Moun nan di l ap, kouzin mwen di l ap fè yon manje. Li di m l ap fè manje a, l ap met anpil vyann, m di li gentan fè m anvi vin manje a. Ou wè sèl sa m te ka fè pou ou la? Kounye a m mete w la. Kounye a lòt nonm nan menm ap ban m pwoblèm, li t ap ban m pwoblèm chwazi m li mete w la. Kounye a ou pa wè sa pou fè. Li bon pou ou. Epi se koken li ankò. Li bon pou ou, ba li. Epi l ap nève m, epi l ap gade m nan je ankò, l ap ban m manti met dèyè l ankò. Ba li. Epi tou t ap met men nan kòlèt mesye marye pou ou wi. E li t ap pran pòz li pi bon gason. Ou wè w ap plede pale. M ap kraze telefòn nan nan men w tande. Ale non, al kraze l. Al kraze l non. Ou pa gen men. Ou te mèt tou fout al jwenn li wi. E pa jwenn ou pa jwenn li tou ale depi kounya. Bann sanzave, bann nou tout se menm. Pa fout manyen m merd. Bann nou tout se menm. Ou mèt fout al jwenn li ale. Ale. M fou wi m ap tire wòch. Pa manyen m, pa manyen m. Ou panse m pa t ap ko vini? Gade yon kaka mesye, m di pa manyen m l ap manyen m. Oh oh. Zanmi w lan ki la ki fè. Ki zanmi sa? Kounye a w konnen zanmi m li ye? Ou pa konn fanmi e toujou zanmi w li ye? Ki zanmi sa? Ou mèt ale, ou mèt ale. Ah, zanmi w li ye. Ou mèt al kote w prale a. Ban m di w bagay. Ban m di w bagay. Di mwen. Fanatik yo, m sot nan, m sot nan youn m antre nan yon lòt. Sa vle di pa manyen m. E sa k rele w kouri pou rivyè w tou tonbe nan lanmè a wi. Pye lapli m pa konn jan yo konn di l la wi. Ban m pale. Ey, ma, ma. E, ban m pa vle w koute m, m ap fè w pale avèk moun nan. M pa bezwen. M ap fè w pale. M pa bezwen. Li fout ban m telefòn nan. Sa w genyen? Ban m di m ap fè w pale a moun nan epi w ap di m fout ban m telefòn nan. M konnen w renmen kraze telefòn nan. Ok. Vini, vini. Lage m! Tande. Ok. Fanatik yo wè mwen ka wè kòm m konnen w pa ka pa lage videyo a ban m di sa. Fanatik yo wè men sa k pase. Wè m di m ap fè l pale avèk moun m ap pale a wè l pa vle. Sa vle di zò fanatik yo genlè Dat m kanpe dèyè w la la. Enben yo menm lè sa. Yo tande m di yon moun kisa ok sa m di. M di konsa m ap vini. M ap ba l kòb pou l regle pyès la paske ok kouzin mwen m pa dwe mwen ki responsab li. Si m pa, si wè si m pa kite sa, pa manyen m mwen di w. Pa manyen m. Pou nenpòt ti bagay ou nève Nelly. Bon ou te sipoze gentan al kote w prale a. Ou te sipoze gentan al manje ti visye w te sipoze gentan al manje sa w pral manje a. Bon, e visye l ye. Bon, e fanatik yo, na gentan. Pa manyen m, frè m. Wè l ap bay bas. Kouzin ou mèt kanpe kamera. Koupe, koupe, lage m. Koupe kouzin. Lò di e kouzin ou an baz, e, Woy! Ban m di, vin pale.